Tonmi sa ka bat moun? A pye koji timoun nan karèt li a. Mesye wo, Tonmi sa ka bat moun? A pye koji timoun nan karèt li a, li ka bat moun? Enben pitit gason m sa w di? Woy! Ti Montèl, vin kote m. Ti Montèl, vin kote m. Ou bezwen bat? M p ap kouri dèyè w. Ou bezwen bat? Ou bezwen bat? Rete. Ti Montèl, m p ap kouri dèyè w. Vin kote m, Ti Montèl. Vin mete w ajenou la pou manje la, pou manje. Ou bezwen bat? Talè m ap vin la m tande w ap di. Ou te fè pitit? Ou te fè pitit? Ou ap bat la? Kiyès w ap ranse la, Ti Montèl? Ou ap bat Silmon, non? Ou ap bat Silmon, non? Ou pa bat, ou pa fè pitit menm, non? Ah, grenn ou plen mo vre. M ap pot, konpè m ap pot plent pou ou. M ap pot konpè m plent pou ou, tande. Zafè! Zafè! Vin ba l ou, Ti Montèl. Zafè! Vin kote m. Menm. Ok, m p ap kouri dèyè w. Tonton m ap pot plent pou ou. Zafè! Ok, tande pitit gason. Menm, menm, manje, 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 nyèt. Mwen vin mwen vin mwen baton. Mwen vin mwen baton, menm. M ap di tonton, m ap di tonton konsa ou te ban m baton. M ap di tonton ou te ban m baton menm nan. Sa nou la ou pa janm vini, sak fè ou pa janm ka vini menm? Ah bon cheri, ou konnen pa t gen dlo lakay la, m t al pran ti dlo pou m benyen, ou konnen m pa ka vin sou nenpòt ki jan. Bon kanmenm se amelyorasyon, e apre menm sa k regle menm? Ah, pa gen anyen k regle non. Men cheri, ou konnen m gen anpil bagay pou m di w wi, pou m diskite, pou m pale. Oh, bon, di m sa w gen pou di m, cheri, ou konnen mwen m pa gen pwoblèm se moun ki trè rilaks. Wi, avan tou, ban m poze w yon kesyon. Poze m non bebe. Cheri, èske ou fè m konfyans? Cheri, m tèlman fè w konfyans, si te gen bagay ki ta plis ke 100 pou 100, gen lè m t ap pran w pou tèlman m fè w konfyans. Men cheri, se ou menm ki di l avèk bouch ou, pa nan kè w pou m konnen èske ou fè m konfyans ou non. Bon, ou gen dwa pa nan kè m. Sa e mwen menm ki di wi. Men, si w fè m konfyans, apre pi devan, ou gen pou wè sa. Ebyen cheri, m ta swete sa. Apre sa, w ka di m kòman fanmi an ye, konsa. Yo anfòm wi. E bò kote w? Tout moun trè byen. Cheri, ban m di w yon bagay. M bezwen yon bagay nan men w, m pa konn si sa disponib. Sa gen la? Bon. Sa pral depann, jan m pral di w la, sa pral depann de ou menm, si ke w ap disponib pou ban mwen la. Paske sa ka rive li koute chè. Bon, pa gen pwoblèm. M ap tann pou wè sa l ye menm. Ok. Bon. Kòm pou m byen di w nou fenk renmen, ou konnen ke fò w fè m kado yon telefòn. Bon mesye, m pa menm gen telefòn menm fanm nan ap vin mande m telefòn. Cheri, sa w gen la? Pa gen anyen non. Fò m ale wi. Enben, ok, n a wè. Enben, fò m ale. Ale de blag mezanmi. Alò, imajine w m al kot nèg la kòm zanmi m mande l yon konsèy pou m wè pou m wè si l ta ede m nan ka sa pou l ta ede m jere sa. Mwen menm m wè se nan tou l ap lage m toujou. Pase m wè l ap ban yon patnè konsèy, yo pase nan sa yo soti nan sa. E kòmsi e menm pawòl ak papa misye te di m wi. Alò misye ap fè fanm pandan. Pandan li menm li wè l ap renmen, li renmen, li pa gen moun k ap ba l pèp la. Pandan sa, li pwofite li menm, l ap fè tankou granmoun yo. Se pou sa yon nèg pa bezwen gen zanmi. Kèt, sa m ta fè la? Depi maten papa m soti. Kèt, si l pa, si l soti, ton biza pa lakay li a. Ou kwè m pa ta rive kot madanm mwen an, mesye? Jan m anvi wè l la. Kèt, de tout fason fò m rive paske ton biza pa la. Gen bagay pou n pale. Monchè konpè, ou wè m pa ret nan reyinyon an? M pa ka nan bagay sa. Ou wè m pa ret nan reyinyon an? E ap vin pale m de reyinyon politik, en? Politik Ayiti se pyèj, en? Sa m pral fè nan reyinyon politik? Mwen menm se vye bout tè m, jaden m ki politik mwen, en? Sa m pral fè nan reyinyon politik? Ou wè m kite reyinyon an? A vin envite m nan reyinyon politik. Ann kite sa konpè. Bon, konpè m. Pwoblèm. Se gason m nan. Tout sa m fè l, tout sa m di l, m priye nan pye l an gras pou ba renmen. Met misye lekòl, menm aprann li pa ka aprann. Ti gason nan gentan lage nan renmen? Ah, konpè m, tèt chaje. Men. Bon, konpè m, tout sa m di l, tout sa m fè l, yon sèl bagay la. Men. Renmen met devan. Bon, konpè m di fou la pa ba w pwoblèm? Non, men, ou ta fou. M pa t koupe tèt li. Kot sa m ta gen la m ta gentan lage l nan renmen an? Hein, bon, timoun sa m ta, hein? Timoun sa m ta lage nan renmen? Men konpè m pa mwen, m pa konn sa m fè pou li. Se yon kote m ta fè menm. Ki laj ti gason nan menm? 16 ans. Men paw la ba pa m nan hein. Sa e 15 ans l gen pou m ta lage sa, ou wè m ta lage sa nan renmen? Non, non. Konpè m, konpè m. Bon, fò m pote plent pou ti motèl, ah ah. Sa ti motèl, Se ti motèl ki manje manje a wi. Rete konpè m. Sinmono pa konn anyen non Sinmono pran baton pou granmesi wi. Konpè m. Se ti motèl ki manje manje a. Sinmono pa manje nan manje a konpè m. M ap sot sou, m tande misye k ap pale, m ap parèt, m tande misye k ap di m, oh ton biza bouda kòde l la ka bat moun, m tande. Alò m t ap pale, m te di, lè m vin konnen se misye k manje manje a, m di m ap bat misye. Genlè Silmonò di l sa. M tande misye k ap pale, k ap di si m ka bat moun, si m ka bat moun. M sot sou misye. M met men sou misye. A, misye chape sou mwen, m manke tonbe. Tout rele m rele l, misye di si m te gen pitit, m pral bat li. Misye di m se ti mòtèl pou, se Silmonò pou m bat. Enben konpè m. Misye di m se Silmonò pou m bat. Wi, si m ka bat moun. M ap rive lakay m ap. Misye di m se Silmonò pou m bat. M ap fè w kale misye. Pa gen pwoblèm. Misye di m se Silmonò pou m bat. Enben konpè m mache ak. Timoun alèkile pa respekte granmoun menm. Ditou, ditou konpè m. Enben konpè, fò n ale. M pral pran vye manchèt mwen pou m rive nan jaden an. M p ap menm ale ti rad sou mwen. Janmè a m pral pran manchèt mwen m al nan jaden. Wi konpè. Cheri, an reyalite, èske w ka di m, paske jan m wè w renmen m nan la, èske se pou jodi a oubyen pou 2 semèn oubyen pou 2 mwa oubyen pou 2 zan kèlkonk, oubyen w vle m nan vi w pou tout tan? Bon cheri, ou tou deja konnen m renmen w. M pou ou deja. E vre? Men, akoz papa m pa ko konnen si l p ap tou fè yon fen ansanm avè m lè l fin konnen m renmen ansanm avè w, paske ou konnen m renmen w deja. Paske m remake sa anpil. M panse w pa t santi sa wi epi ou redi m sa ankò. Bon, an reyalite ban m di w, e si pa egzanp pandan nou la, papa w ta parèt la? Papa m p ap vini kounye a. Ou si? Paske li genlè ansanm avèk paran l al soti paske m bon li pa gentan vini si l t ap vini tou. Li p ap vini kounye a. Mwen menm tou si pa m te lòt bò a, m pa t ap ka vini la. Ebyen yo soti. Granmoun yo soti, granmoun yo pa la. Ah, daprè sa m sispèk, m sispèk 2 granmoun sa yo, yo cho deyò a tou wi. Tèt chaje, ou konnen granmoun nan yo, y ap pran ti plezi yo, yo pa gen madanm. Al pran vye manchèt mwen m rive nan jaden an. La pòt la fèmen. Naja! Naja! Ouvè pòt la pou mwen, pa pòt la fèmen.